pati de baz oubyen de gwoup Ti Joseph lan ki pou kounya sou kontwòl lapolis nasyonal Dayiti. Kouman sa ye? Dekri pou nou komin ou an. Bon, depi premye janvye pou rive 2 janvye, gen yon gè ki deklannche Site Solèy, kontre Bwouklin avèk Boston. Se yon gwo, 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 gwo tonton gè ki deklannche. Gen anpil moun ki mouri, anpil moun pran bal. Efektivman, se konsa bagay yo pase anndan site a. M panse ke moun yo t ap jwenn 2 janvye a pou y avitaye yo nan kesyon bouk nan mache a, pou yo fè ti kòb yo, paske lè w fin pase yon premye janvye konsa, lè w fin pase yon ane 2019 nan doulè, nan soufrans, anfèt, m panse yo ta pral vin gen yon souf kounya la. Se konsa moun yo leve, se anba kout zam yo leve, y ap pran kout zam nan men gang, y ap pran kout zam nan men bandi. Sa li fè nou anpil mal antanke otorite lokal. Se de bagay ke mwen menm toujou denonse, toujou di konsa ke tout otan ke gen zam ilegal nan komin Site Solèy, bon, tout otan ke gen zam ilegal nan peyi a, se konsa moun ap mouri, se konsa moun ap.